moun news nou. Men sa malere, pa gon goud. ONG, tout nèt ap news nou. E nan ben chen ye la, m gon bebe la. Anyen serye la nan kanmenm. Se gen bebe, isi a rele, isi a rele M konn rele blan, blan. On moun fè piti. Al fè leta sanwont salòp la wè. Ala wè jan n ap viv, eta n ap viv la. Al fè yo wè nou, al fè leta vòlè yo wè nou. Di yo sa, di yo nou pa t pran kann tè men y ap fè nou viv. Kan ki vin la, li wè jan n ap viv. Li di konsa, o, jan n ap viv la, nou p ap viv tankou moun. On moun ki lan kan, wi, li di w wè kan kote m ye a. Nou gen ti chèk yo ba nou. Nou ka al lan makèt, nou chanje l, n achte ti bagay. Lè fini ankò, yo pote manje pou yo. Yo tèlman di yo gen manje, yo menm di yo y ap fè nou favè. Tèlman yo wè nou lan sitiyasyon, nou lan sikonstans, o l ap fè nou favè pot 3 bokit manje pou nou. Pandansetan, menm Leta k mete nou lan sitiyasyon sa, se menm Leta k ap pran swen lòt moun sa yo. Kòman nou menm, ki lan menm sitiyasyon an, nou pa ka jwenn anyen? Pandansetan, plen kan, plen kan k ap fonksyone. Nou menm nou p ap fonksyone. Èske yon jou direktè FAES la pa janm vin la yon jou? Menm jamè! Jamè, jamè! Pou mwen menm panse Leta pa konn kan sa. Pou tèlman nou pa jwenn anyen, se moun legliz k ap vizite nou, k ap pot ti rad pou nou, ti sandal, k ap pa kè yo, k ap touche yo, k ap fè pla cho pote pou nou la. E lè yo pote l, gen moun ki jwenn, gen moun ki pa jwenn. Paske se moun legliz k ap fè nou zèv, k ap fè nou òf. Nou pa gen nan men nou, nou pa gen pwomès. Ou wè mwen menm, m te gen stidyo m. Ou wè depi lè yo fin kraze stidyo m pèdi plat, m pa ka, m pa, ou wè la epi pennen pou m jwenn yon ti grenn kliyan. Konbyen kòb ou konnen m fè zong pou m bay pitit mwen manje? 50 dola, zong fèt 50 dola, m jwenn 40 dola m fè l. M jwenn 50 dola m fè l. Sa k pou m ka achte, pou m ka achte yon bagay m manje m bay pitit mwen. Li pa bon. Li pa bon. E pandansetan, ou te gen pwòp biznis ou, w ap fonksyone, pitit ou te konn al lekòl, w ap gade lekòl ouvè, pitit ou sot nan egzamen epi li pa ka al lekòl. Sa vle di la nou di m konsa nou pa nan Nwèl ane a? Nou pa Nwèl, Nwèl, kote Nwèl pou nou? Nwèl pa fèt pou nou. Lè Nwèl pa fèt pou nou, e lamizè, e lamizè n ap peye. E lamizè k ap anvayi sou nou. Nou te vin la an fevriye, nou toujou an fevriye. La nou di, nou fè m konnen. Wè vye rat, vye rat ap mache sou nou. Pinèz, ou wè si w gade pwen mi sa yo wè, tout se pinèz moun yo tiye nan poto sa yo wè, vini m moutre w. Wè tèlman gen pinèz. Wè, wè tout sa yo, pinèz, wè, pinèz, wè. Pinèz nou di m wi. Tout se pinèz, se pinèz. Kap touye nou la. E leswa ou konnen nou pa gen limyè, yo pa met ekleraj pou nou sou kan. Gade pinèz souse nou, nou pa gen san ankò. Pinèz fin souse san nou, pinèz fin manje nou. Rat ap mache, ou konn ap dòmi, w ap pantan, lè w pantan yon rat ki vole sou ou. Li pa bon, ou pat konn dòmi konsa, ou pat konn viv konsa. Li pap janm bon. Ou wè nou menm nou dòmi la perèz. Nou gen 7 prezidan nou nou pa voye yon mesaj pou yo. Nou pa. FAES la son gwo vòlè. Ok. Sèj, Sèj, Sèj. Son gwo vòlè li ye paske prezidan Roosevelt ki se prezidan kan nou an, li ekri l twòp, li pale avè l twòp. Ok. Prezidan Roosevelt Jean Baptiste ki se prezidan kan nou an, li ekri Sèj twòp, li pale avè l twòp. Menm yon ti pla cho misye pa janm ban nou la. Se moun k ap fè nou favè nan kan an la. Ou tande m? Se moun legliz ki konn vini ban nou kèk ti sipò la. Ou tande m frè m? Sa vle di ke avèk solidarite ki kenbe nou afòs avèk ti dlo, sa l gen ti papye ki ede nou nan kan an. Sa vle di ke 10 vòlè k nan peyi yo, nou voye mesaj sa a pou yo, pou yo konnen kan legliz Batis Bere ki gen nan tèt li prezidan Roosevelt Jean Baptiste, nou, li pa kapab ankò, li fè tout sa pou l fè pou nou. Nou pa kapab ankò. Ou konprann? Nou pa kapab ankò, Radio Ou tande m? Sa vle di ke sitwayen, m byen kontan pou sa w fè a la, ou deplase w vin kouvri sa pou nou. Yo konn prezidan Roosevelt Jean Baptiste trè byen. Li fè tout sa pou l fè. Ou wè direktè FAES la, misye se yon gwo gang li ye. Vòlè, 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 vòlè. Se yon gang li ye paske prezidan Roosevelt deplase. ranplase an pèsòn. Prezidan Roosevelt ekri misye, fè tout bagay nèt. Li pa janm Li pa janm Se vòlè li ye. Se vòlè li ye. Ou wè misye, ou wè misye, pou mwen menm, misye se yon dezyèm Barbecue li ye. Sa vle di ke nou lanse mesaj sa a, nou bezwen bay legliz Batis Bere espas li. Men m ap di nou non, tande, tande non. Yo poko fè resansman pou nou la? Ah, yo fè fè plis ke sitwayen. Jounalis, jounalis, yo fè 1000 resansman pou nou la. Se sekirite kan legliz Batis Bere, anndan Dèlma 33 nan ri Jan Batis la. Nou menm, aktyèlman la, Leta, fòk Leta mete nou deyò lakay nou. Ke mwen menm m sòti nan 19 m s on pwopriyetè. Ke Leta mete m deyò a yon timoun aktyèlman la ki gen 4 an sou 3 zan. Ke m nan kan legliz Batis Bere an, m pa jwenn anyen nan men okenn ONG. Se tande m tande ONG. Tout ONG vini la, yo fè foto nou, yo pran non nou. Yo pa janm ba nou anyen, fè nou fè yon pakèt grimas. Yo menm fè foto kat nou sou tablèt. Tablèt dous, tablèt pistach, m pa konn ki tablèt yo ye. Yo fè foto nou, yo fè tout bagay. Nou pa janm jwenn anyen. Yo te di pou desanm nan y ap rive sou nou, nou pa wè yo. Nou gen 10 mwa anndan la. Tande m, nou pran tout bagay, nou pran dlo. Youn pa di nou anyen. Mezanmi, imajine nou byen. Gad yon kan, gad kòman n ap dòmi. Nou pa t pran kanntè. Ou tande m, Leta distribiye zam, li fè nou nan kouri kite lakay nou. Nou pa pran kanntè. Kòman n fè ap dòmi konsa? Nou pa rapatriye. Bagay sa yo, se lè nou pran kanntè e nou konn dòmi konsa. Gad kòman n ap dòmi. Rat ap kouri sou nou. Pinèz ap souse san nou. Mezanmi, se lè li tan pou n di w mo. Pèp la pa kapab ankò. Gad timoun yo, tout timoun malad. Kòman nou wè fèt Nowèl la la menm? Nou gon moun ki mouri la. Nou gon moun ki mouri la. Nou gon moun ki mouri la gen 2 mwa. ONG di nou. ONG di nou. Nou gon moun ki mouri la gen 2 mwa nan mòg la. ONG fè nou konprann ke yo pa reskonsab moun ki mouri anndan kan. Ke l pa t gen kolera. Mezanmi, kot sa prale? Èske sa s on peyi k ap fèt? Men, ban m di nou non, e kòman lamanje a la ye? Paske. Pou kòmanse, yo met Sèj direktè Fayès, sa s on vòlè l ye. Nou bouke al kote l, nou bouke rele l, li pa janm vini. Sa s on vòlè l ye yo met nan tèt Fayès la. Sèj la, Sèj la on vòlè l ye. E gras a solidarite, gras a solidarite, nou a ti dlo, a ti papye. Ke Bondye beni solidarite, paske nou pa t ap gen kòb pou n achte papye, pou nou gen dlo pou nou sèvi. Nou pa gen anyen, anyen, kòmsi se nou menm ki te mete tèt nou nan sa nou ye a. Fè nou kouri kite komès nou, nou pèdi tout komès nou. Aktyèlman, aktyèlman, chèf di nou ka, nou ka sikile nan zòn nou men nou pa gen anyen nan men nou. Kay mwen kraze nan 24, m te konn touche kò mwen, m fè komès m al vann, m lage a de men m balanse, m pa konnen si pou m monte, si pou m desann. Nou pa janm jwenn yon ti kal manje, nou pa janm jwenn anyen, kòmsi sa nou fè a, se nou menm ki mete tèt nou ladan e nou pa konnen anyen. Sa n ap andire a, kòmsi nou menm nou pa konnen si nou anlè, si nou atè. Gras a legliz ki fè nou favè yon ti pla manje, pafwa lè ti pla manje a vini, tout moun ki pa jwenn li, grangou ap pete fyèl ou, ou granmoun, ou tounen timoun, ou nève menm ak pwòp tèt ou. Vwala, mezanmi, sitiyasyon vrèman konplike la. Bonjou. Nou gen lòt mesye, wi. Mwen menm, m gen madanm mwen nan kan la. Ou konprann? Sa sèlman m sòti avè l depi Kafou Fèy tou ansent. Men, sa vle di, li fè timoun nan la. Ou konn tande yon moun fè timoun nan yon kan, sa vle di, ONG te ka pran an chaj de timoun nan. Pa gen anyen menm. Wè, daypè, se nan pòch mwen. Pa gen sa timoun nan bezwen la nan pòch mwen. Sa vle di, pa gen okenn ONG ki vin wè nou la menm. OIM, ONM, konprann? FAES, youn pa janm vin la. Sa vle di menn, m bezwen tankou pou Leta fè yon jan ansanm avè nou nan kan, sa vle di menn pou nou tout chache kote pou n ale menn.